Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Ok, videyo jodi a se èske mwen kite YouTube? Èske mwen pap janm fè videyo pou mwen poste? Ok, se kesyon sa m toujou jwenn, ke moun yo toujou ap poze m, oh èske m kite YouTube? Èske mwen pap retounen sou YouTube? Ok guys, pou m byen di nou, m te gen anpil, anpil, anpil bagay pou m fè, anpil bagay pou m regle, m pa t gen tan ditou. Se rezon sa ki fè ke mwen pa t janm poste, ok. So mwen di nou tout ki te panse avè m, nou tout ki t ap ekri m, ki t ap di m, oh èske m kite YouTube, èske mwen pap fè videyo ankò pou m poste. Mwen apresye sa anpil, mwen vrèman renmen sa, m renmen nou tou jan nou renmen m nan, jan nou panse avè m lan. Ok, so m ap di nou, n ap jwenn videyo trè byento, n ap jwenn videyo anpil, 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 koz kounye a m plizoumwen pa gen kèk bagay pou mwen regle menm jan, ok. So m ap di nou pasyante koz n ap jwenn videyo. M ap pote bèl ti videyo pou nou, m ap pote videyo ki pou fè nou kontan, ki pou fè nou rete abòne. Ok, kontinye abòne, koz mwen tounen back sou YouTube, koz mwen te pran yon ti tan, mwen tounen back sou YouTube. M ap di nou, pataje chanèl la, abòne, kontinye abòne, kontinye fè moun abòne, kòmante di m sa nou panse. Epi pa ezite pataje chanèl la. Ok, so, n ap wè nan yon lòt ti videyo, se te zanmi pa w, It's Berlou. Ok, kounye a mwen chanje non chanèl la, m ap di nou sa, m chanje non chanèl la. Pou ki rezon m chanje non chanèl la? Mwen chanje non chanèl la koz m di, mwen te m kouche epi m di, ah, you know what, ou konn sa k pase. Ane chanje, laj mwen chanje, m chanje chanèl la. Se jis konsa mwen te epi m di m chanje chanèl la. Ok? Bon, pou moun k ap di, oh, non chanèl la te bon, pou sa m oblije chanje. Se opinyon pa m, ok? Se chwa pa m. Pèsonn pa ka jije m koz m chanje non chanèl la. Epi m ap di nou, kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye like videyo yo, jan nou te konn fè l avan, ok? Epi pa ezite di ki videyo nou ta renmen m fè, challenge, prank, ki prank, ok? Ki prank nou ta renmen, ki videyo nou ta renmen m fè pou nou. Se pou nou m ap travay, se nou menm ki fè m sa m ye kounye a, ok? Se nou menm k ap avanse m avèk chanèl la. Se nou menm ki tout mwen, ok? M ap di nou, kontinye abòne, like, kòmante, pataje. Bye bye tout moun!